Ou wè bagay sa, ou wè bagay sa, m p ap ba w manti, wè, m gen pou m fin avè w nèt, ann ale. Bonswa Keke. Ok. Dat m pa wè w. Ou konnen m poze. Sa w regle menm? Ou konnen m la. Oh, pandan m wè la la, m te tou bezwen w wi. Sa l ye la? Yon bagay m bezwen mande w, m pa konn si m ap jwenn li nan men w non. Pale avè m. M pa konn si w ka ede m. Chita non cheri. W ap ban m sa w ap ban m nan pi. Paske m pa konprann anyen nan sa w ap di m la. Wi, manman m pral kite kote l te ye a. Jis m te bezwen yon ti kòb pou m te ka peye pou yo pote bagay yo pou nou. M pa gen kòb, m t ap eseye mande w yon ti kòb prete m, m pa konnen si m t ap jwenn li nan men w pou m te ka fè sa. Li pa. Pou m prete w kòb? Wi. M pa konnen si w ap kapab. Cheri, wè si yon bagay fè bleng kounye a m ap pale avè w la, konnen de boul grenn wi. M pa gen yon goud la cheri. Soti avan sa, pa janm rele m ègrèt wi menn. M ap depanse kòb mwen nan ou wi. M ap depanse kòb mwen nan ou epi tou yon manman tenten w te ye menn. Epi ti blòdè a mare tèt li li pran. Fò e sa m rayi avè w la, lè m ap pale w bagay avè w pa janm ka konprann mwen. Plede meprize m pou lòt. Nan meprize w, nan meprize w, ann ale tande. Yon pwochèn fwa m ap tou kite w atè a nèt tande. Sa m rayi avè l, li pa janm pa imilye m pou lòt fi. M pa wè sa m fè, m ap chache rele l pou byennèt li, l manke m. Gad kòman l ap reyaji ansanm avè m, meprize m, tout sa l bat mwen nan lari l p ap chanje. Èske se lanmou konsa mezanmi, lanmou? Èske lanmou k mande sa? Epi tout espwa mete sou ou wi. M panse m te ka jwenn li nan men w wi. Ou mèt retire espwa w wi pase. Sa m pral fè la? Enben bon m di w, ou pa wè bacha m mwen? Bacha? Sa ou fè bacha? M te jis bezwen l, m t ap eseye mande l li tou m pa konnen non. Kòm m te konnen li pa lakay li ankò, ou te mete l deyò, m pa konnen si m te mande l li, si m te ka jwenn li nan men l, m t ap eseye mande l li. Ah, ou te konnen yo mete l deyò? Wi, li te di m sa, men m panse l te ka gen kòb nan men l, paske jan l t ap byen pase la, m pa kwè l te ka gentan gaspiye tout sa l te genyen. Men yo mete l deyò epi ou pral mande l kòb? Men non, kote l te Men kote l pral jwenn kòb la pou l ba ou cheri? Li ka genyen, men jan l t ap byen pase epi sa k di m konsa nan sa yo te ba li yo, l pa rezève ladan l, jan l t ap byen pase a. E vre? Bacha pa gen account non. Kote l pral gen kòb sa? Tèt chaje. Ou pa konn wè Bacha chanje non kounya. Bacha e lari rele wi. Lari. Kòman lari a? Ay di lari e lari l ap bay ladesant. Jodi a l la demen l yon lòt kote. Aprè demen. Sa vle di e nan lari l dòmi? Non, ou pa konprann. Genlè yon grafiti pou m fè pou ou, pou m E pa sa, men m gen kèk jou m pa wè l, m jis pa janm tande l. M rele l, m pa jwenn li, m pa konnen. Antouka, ou te ka plis jwenn kòb nan men m ke w jwenn nan men Bacha. Bacha blanch la cheri. Ebyen ou pap ka ban m yon ti enfòmasyon kote m ap jwenn li kanmenm? Cheri, m sonje m te pale a Bacha dènyèman la m pale avè l, nou te pi ba, pi ba, m pa sonje, nan kay kote kouzen l lan te ye a bagay sa yo, nou t ap pale, m t ap jere yon bagay pou li, ou konnen misye klik mwen li, m t ap jere yon bagay kay pou li, depi lè a m pa janm wè l. Misye genlè al bay ladesant yon lòt kote, nan yon lòt blòk. Li lari l ye. Bon, ou pa ban m yon bon repons la non. Mwen m pa konn kote m ap jwenn li egzakteman. Ou di m nan lari, men m panse ou te ka konn nan ki zòn li ye nan lari an. Ebyen cheri, m pa t ap janm ka ba w yon bon repons si m pa nan egzamen la non. Sa m di w la e sèl sa m ka di w wi. Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok bebe. Chache plis. Ebyen ok, m ap fè sa wi. Ok. Avèk pasyans w ap rive wi. Dakò. W ap jwenn trip foumi an. Bacha depo moudal la kounya Bacha ka bay moun kòb si manzè te genyen la e Bacha l ta bay manzè nèvem banm ale nan demen. Misye vin jwenn la ti fi a, piga misye bat ti fi a nan wout la menm. Waw. Yo zanmi sa w gen yon bagay konsa menm. Oh, kòman fè sou moun konsa mesye? Ah monchè pa fè sa e gason ak gason li ye. M santi w twomatize menn. Pase w ap pale pou kò w mèt la. Ban m di w menn, sa twomatize m gen rapò avè w menn. Li pa gen rapò avè m, men w ka gen yon pwoblèm jiska e do menn. E sa w ye menm? Sa m ye? Wi. M pa anyen baz. N a gentan pale. Ou pa pale avè m? Ah monchè. Di m sa w genyen non baz. Kòm w pèsiste, m ap di w kanmenm menn. Epi pa vekse jèn gason parèy ou menn. Ou pa ka vekse m menn pandan m ap mande w pou ki pwoblèm ou genyen menn. Ah ou konnen menn, ou konnen ou nan yon peyi ki pa pa an sekirite, ou pa ka pale a moun konsa, men, ou konnen, kòm jan w ap pale avè m nan, so m ka fè w konfyans, men, ou konnen, sa w konnen, men. Anlè a la, men, m soti, men, yon bèl demwazèl. Kounya la, ou konnen, lè ti jèn. Kounya mwen ap pale a demwazèl la, men, yon nèg parèt, men. Bon, jan m wè misye pran l lan, sa pa fouti pa nèg li. Ay, kyèt, men, sa vle di misye ba fanm nan kou, ou pa konnen? Monchè, e pa, m pa konn si l ba l kou, men jan m wè misye pran fanm sa la, sa mouri nèt. Nèt, nèt. Yo, kè m fè m mal, men. Bagay la domine. Wè la, l pa ka lòt. Baz, n ap gentan pale. E wa ba ki pou fason sa. Oh, gad yon tenten mesye. Kyèt mesye. Se pou sa k pase. Bon, e Baky wi. Malpwòpte sa nan solèy la. An egare, kanpe. Mwen m esplike w. Kanpe, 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 kanpe. Kanpe, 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 pe la. Yo pa pale. Ou egare, w ap di, w ap kisa. Chita la. Sa e pou pale a Baky. Baky wi, kite m esplike w frè m. Se yon papa dat m al achte pou m rele l. Mwen rive pi devan, mwen pa jwenn. Mwen moute pi wo, mwen pa jwenn. Kounye a, lòske mwen rive nan koub lan, m kwaze avèk yon mesye. Mesye mwen kwaze a, kounye a, m pa t menm sou bò mesye a. Kanpe, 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 kanpe. Ou konn jan Baky ye, pa vre? Ou al kanpe pale a moun nan lari, pa vre? Non, mwen pa t sou bò mesye a. Pe la. Ou santi w alèz jan w ap viv la? Non, m pa santi m alèz non, men m renmen Baky, m pa ka kite l. M ap di w yon bagay. Ou santi w alèz, pa vre? Pou yon gason ap maltrete w nan lari, ap ba w kou, moun ap pase ap griyen dan sou nou. Se yon vi konsa w te swete genyen depi lè w te tou piti? Mwen pa t swete vi sa, men Baky li bosal anpil, li p ap chanje. M ap di w yon bagay. Baky se zanmi m. Si w kite l, mwen p ap regrèt. Paske yon jèn fi tankou w pa merite yon vi konsa. Di w yon bagay? Wi, m ap tande w. Lòt semèn m ap rele w, m ap fè yon ti sòti avè w. Paske misye pa fè sa pou ou ditou. Non, l pa fè sa. M santi sa w santi a, wi. Misye pa ba w atansyon ke w merite e ou menm w ap chache l nan li. Wi, sa fè lontan m ap chache l nan li. Tout sa m fè pou l chanje, se bat mwen nan kay. M pa konn si e lòt fi li gen sou mwen, maltrete m nan kay. Ou konprann? Yon jèn fi tankou w pa merite pou wa Baky ap trete w nan yon eta konsa. Yon jèn fi tankou w ta sipoze yon kote pou misye ap pran swen w tankou yon rèn. Ou pa merite sa k ap fèt la. Ditou. Ou di w yon bagay? M ap jwenn a Baky m pale avè l. Leve pou w ale. Poko ale, kite m esplike w. Non, non, ou mèt leve pou w ale. Enben oke, dakò, pale ansanm avè l wi, pale avè l. M ap pale avè l wi, oke? Enben oke, dakò, fè sa mwen wi, silvouplè, fè sa mwen. Se pa sa l p ap vin nan kay la non, fè sa. Pale avè l mwen wi, tanpri, fè sa mwen, tanpri. E pa pou dat ou rele ba la non menn poul vin kote w non menn. Li di lap vin kote m la poko janm parèt menn. E men menm, m te dwe di manzè, manzè renmen Abacha, m pral konfime sa. Men m pa ka tann manzè vin, ban m al kote l pito. Pandan m pa ka vin tann manzè la, ban m al kot manzè pito. Ey, ban m di w yon pawòl. Ou pa wè bagay la pran lari? Sa l ye la? Ou pa wè lè m t ap pale avè w la, m t ap di w konsa, m ap pale w de Dòbèl, m ap di jan Dòbèl renmen w, bagay sa yo. Misye se yon bon nèg, li toujou ap kòmsi ba w love, bagay sa yo. M pa konn ki sanzave kwè, e kwè yo gentan al di misye sa. Yo gentan al di. Bon, m pa nan anyen avè w y al di sa. Bon, m di w m pa konn kiyès ki wè nou, yo gentan. Ebyen m tande l rele m kapab e pou sa. Li rele w? Wi, li di m vin kote l rapid. Kilè, kilè? Kounya la wi, pandan m ap desann nan la al chèche li. Bagay serye? Wi. Wè. Chaje enben ou pa konn sa l pral di w non? Non, li di m li bezwen m vin kote l rapid. Enben rive kote l pou wè. Se sèl sa m di w la, rive kote l pou wè sa l ap di w. Enben m ale m prese m pa vle pou l fache. Enben, tèlman ou mete w bay tou, tèlman ou mete w bay tou. Ah e pa sa, bon m pa nan anyen avè w.